Mwen salye tout moun ki sou Star 2023. Mwen salye nou e s on plezi pou n la avèk nou pou n pote emisyon sa ba ou. Mwen salye tout moun ki branche nou tribò babò, zanmi ki branche nou nan Chili, zanmi ki USA, alò zanmi ki un petit peu partout dans le monde, mwen salye nou. Tout zanmi nou ki an Ayiti laba, mwen salye nou. Alò, zanmi entènot, nou vin pale yon bagay ki trè enpòtan. E se sa k fè ke mwen vle pou frè m ak sè m yo k ap viv laba an Ayiti, e sa yo menm ki aletranje, pou yo kontinye kale zye yo e pou yo kontinye travay pou n wè kòman n ap fè pou n kapab devlope peyi pa nou an. Kòman n ap fè pou n delivre peyi nou an. Ban m di nou yon bagay. Ou menm k ap koute m la kounye a menm, m konnen nou konnen istwa. A pa de peyi sèlman ki gen diktatè ladan yo ki pa fè eleksyon. Men ou wè nan tout peyi ki ap pouse sa yo rele la demokrasi, ou jwenn ke yo menm yo toujou òganize eleksyon. Poukisa yo òganize eleksyon? Se pou yo seleksyone alò chak moun yo estime ki bon, ki kapab e pran tèt peyi a. E pran tèt peyi a pou mennen peyi, pou mennen e peyi a nan yon bòn direksyon. Wè, pou mennen pèp la nan yon pozisyon kote ke la a, yo kapab jwenn manje pou yo manje, yo kapab jwenn lopital, yo kapab jwenn wout pou yo travèse. Wè, donk, lè gen eleksyon yo, se pou nou kapab fikse moun ki gen de bon pwogram. E se pou sa menm ke nou vote yo. Imajine w, jodi a, tout lòt peyi ki gen nan mond la, m pa di ke pa gen koripsyon, m pa di sa. M pa di pa gen koripsyon, pa gen peyi ki pa gen koripsyon. Men omwen, yo fè yon minimòm afen ke popilasyon an kapab jwenn yon bagay pou yo soulaje. Imajine w, eleksyon fèt pou w kapab chwazi de moun pou voye kòm prezidan, pou voye kòm senatè, pou voye kòm minis, wè, pou voye kòm youn pami tout sa ke w konnen yo, wè, e pou w kapab vin fè kisa, pou vin travay pou byennèt nasyon an. Ebyen, an nou fon koutdèy pa bò lakay pa nou. An n gade pou nou wè. Pa egzanp, nou gen prezidan nou yo, lòske popilasyon an yo fin di men kisa yo pral fè, popilasyon estime li mete konfyans nan yo, li ba yo manda. E menm si tou, se te nan yon lòt fòm ke manda a ta vin jwenn yo, m kwè nan tèt yo, nan lespri yo, fò yo ta met nan tèt yo ke yo pral travay pou yon nasyon. Yo pral travay pou yon peyi. E travay ou pral travay la, se pou fè peyi sa devlope. Tout lòt nasyon ki gen sou planèt la, yo konnen lè yo pran yon pouvwa, yo konnen sa ki popilasyon an l ap ret tann nan men yo, se devlopman peyi sa. Wè, pou peyi sa chanje nan sans pozitif, afen ke moun pitit tè a, moun k ap viv nan tè a pou yo ka jwenn manje pou yo manje. Men se sa. Se pou sa k fè gen eleksyon. Se pou yo kapab chwazi de moun ki bon, ki gen yon politik e ki kapab devlope yon peyi. Politik ke l genyen an, donk se yon politik l ap mennen pou li devlope peyi a. Men se pa yon politik pou vin piye, pou vin vòlè, pou vin kraze, detwi peyi a, kraze nasyon an. Se pa sa. Non, non, se pa sa. Ou chwazi yon moun ki pou vin travay pou byennèt nasyon an. Imajine w, n ap vote, nou vote prezidan, nou vote senatè, nou vote depite, nou vote majistra. Poukisa k fè lè nou fin vote tout moun sa yo, peyi a olye pou li avanse, se pi mal li vin pi mal? Poukisa k fè frè m ak sè m yo, lè nou chwazi yon moun, nou fin vote l pou l vin travay pou chanje peyi a, lè l rive, se kraze l kraze peyi a? Koute sa aktyèlman k ap pase la. Wè, rapò Nasyonzini an, li montre aklè nan ki nivo, nan ki nivo ti gwoup sa a ki pran pouvwa nan peyi a, ti gwoup ki dè swadizan di yo menm y ap fè, yo se òm dafè anndan peyi a, y ap fè biznis anndan peyi a, e se yo menm k ap fè konplo sou do peyi a, yo sou do cheval la, epi y ap bat pou yo elimine cheval la. Y ap pale cheval la mal. Imajine w, gade kòman yon nasyon, pèp ayisyen an se yon pèp, gade, ou mèt te fè yon ti kal bagay, depi l wè l prale nan sans pozitif, depi l wè tout moun ka jwenn ladan, li bat bravo, l kontan. Gade yon, e Ariel, otrefwa, yon nèg pèp la pa vle wè menm. Gade, sou tribin Nasyonzini, li fè kòmsi, li fè kòmsi l dakò pou konstriksyon kanal la. Epi w wè, menm kote a, popilasyon an bat bravo. Li gentan bliye prèske tout mal ke, kòmsi yo te fè l depi dè tan, depi dè zane. Li bliye. Alò se pèp sa a n ap maltrete konsa? Se pèp sa a nou pran pou n ap fè l kouri un petit peu partout dans le monde pou l ap chache myezèt? Se menm pèp sa a nou fè k ap mache kouri moute an Repiblik Dominikèn pou l al pran desepsyon anba bouch yo? Tandiske nou gen peyi nou, nou gen tè a. Menm jan gouvèneman ki an plas la, se moun ki ladan. Gouvèneman ki an plas an Repiblik Dominikèn nan, ki fè Sendomeng jodi a li sa l ye a, se politik, se tèt yo yo fè travay. Yo konnen yon nasyon pa kapab ap mache, ap mache toupatou pou ap pote bòl yo bay lòt nasyon pou ap mande manje. Yo di non, an nou panche sou agrikilti. An nou panche sou latè pou n fè latè bay manje. Yo pran desizyon, yo fè wout rive nan tout espas kote yo konnen ke yo kapab pwodui manje. Yo mete kouran, wè, gen kouran, e aprè sa, yo mete tout sistèm ou konnen ke yo kapab bezwen, yo mete ponp, yo enstale, yo vin avèk materyèl ki kapab pèmèt ke agrikilti ale pi vit, wè, yo konnen fò yo fè kanal, yo fè kanal, e pou pèmèt ke tout latè awoze. Men nou menm, lè lajan an vini, trezò piblik la ap bay lajan. Taks dyaspora a ale nan trezò a, kisa yo fè avèk yo? Kote lajan sa yo ale? Detanzantan, nou tande anpil lòt peyi k ap voye prete n lajan. Hein? An pakèt lòt peyi k ap prete n lajan. Lajan sa yo vini nan peyi a. Pa janm ka gen wout. Pa janm ka gen lopital. Pa janm gen anyen serye nan dan peyi a. Sa vle di, lajan sa yo, se kòmsi m ta di w, kou yo fin rive nan peyi a, li gon twou lajan sa yo ap antre. E nou genyen, nou toujou gen de gouvèneman ki an plas. Lajan sa yo lè yo vini. Men sa nou fè avèk lajan sa yo? Pou nou fè, bon mesye nou pa, èske nou pa wont? M oblije poze kesyon sa. Èske nou pa wont lè n ap gade pou nou wè tout lòt peyi nan mond la ap mache? Mwen menm mwen, mwen menm m te pase Chili. Chilyen yo di yo pa bezwen Etazini. Yo pa bezwen deplase. Yo di yo gen tout bagay lakay yo kote yo prale. Sa vle di yo gen de gouvèneman k ap panse ak yo, k ap travay pou yo. K ap travay pou mete yon sistèm an plas pou omwen yo kapab viv nan peyi a. Men nou menm nou gen yon si bèl peyi konsa. Vire tounen, n ap vote. Vire tounen gen eleksyon. Nou vote moun. Yo vin yo bay pawòl, ou vote yo. Ou pa konn kote lajan fè. Y ap rich, yo pran lajan yo, y al envesti l dans d'autres pays dans le monde. Wè, achte bèl kay, sere lajan yo, nan konfrefò yo, epi tandiske pèp ayisyen an ap mache mande charite. Pèp ayisyen an dan la soufrans. Abi, abi sa a nou fè pèp ayisyen an, abi sa a. Jodi a non sèlman nou lage pèp ayisyen an dan la mizè, pou manje se difisil. Epi non sèlman nou fè sa, nou ame tout katye popilè yo. Nou mete zam nan men yo pou youn ap tiye lòt, youn ap detwi lòt. Tandiske se frè ak sè nou ye. Aprè lè Desalin te fin batay, nou wè l te fè menm jan avèk nou pou l kenbe pouvwa a, nou wè l te mache nan tout katye popilè, tout kote, tout espas pou l simen zam? Non! Li pa fè bagay konsa. Okontrè li ta renmen pou l ta travay, pou l separe tè yo, pou l fè chak moun benefisye yon bagay. Men nou menm nou vle kenbe tout pou kont nou. Kot nou pral avèk lajan sa yo mesye? Lajan pèp la nou kenbe a, n ap achte bèl kay, bèl sesi, n ap fè bèl bagay avèk li pou ti zanmi, pou ti gwoup nou. Mesye, sa n ap fè avèk lajan sa yo mesye? Sa n ap fè avèk yo? Reflechi byen, sa n ap fè avèk yo? Men jodi a la, si Nasyonzini, lè l fin pran tout byen ke nou te gen nan lòt peyi yo, kounye a sa n ap fè? Lajan pèp la nou pran an, n al achte nan lòt peyi. Kounye a lè l fin pran lajan sa yo, kisa n ap fè? M vle ke nou reflechi, frè m ak sè m yo. Kèlkeswa kote nou ye, nou menm ki di, donk, oh, vire retounen nou di wi, nou vini, nou poze kandidati pou kapab vin chanje peyi a. Nou pran pouvwa a, mesye. Pèp la aksepte l ba nou pouvwa. Sa nou fè avèk peyi a? Kisa menm nou fè avèk peyi a, mesye? Sa fè mal. Sa fè pèp ayisyen an mal. Nou fin pèdi mezi jèn ki nan peyi a. Fot politisyen. Fot boujwa yo. Se sa Nasyonzini di. Se nou menm k ap ankouraje vyolans nan peyi a pou n kenbe pouvwa. Pou fè kisa? Kenbe pouvwa pou fè kisa? Pou nou kontinye, kontinye detwi mas pèp la. E nou menm pou nou rich, pou nou kontinye manje, byen manje, byen bwè. Mache vwayaje, epi nou kè nou pa fè nou mal lè nou wè yon frè nou nan lari ap mande. Sa fè mal. Lòske pèp ayisyen santi l nan sitiyasyon difisil, lè l fè manifestasyon pou l mande nou kisa nou fè avèk lajan yo, lajan Petwo Karibe, lòt lajan ki rantre yo, lajan taks yo, lè li mande nou, nou voye al maspinen. Nou voye ba yo gaz. Yo pa gen dwa pou yo revandike. Èske lè nou fè yon pèp tout enjistis sa yo, menm si pèp sa pa ta gen zam pou l ta revandike dwa l, menm si pa ta gen lòt nasyon ki ta voye zye sou li pou ta wè, men pa bliye li gen yon Dye ki ap gade nou. Dye sa ap fè nou peye pou mechanste ke nou fè a. M pa ta vle mal pou pèsonn. Men labib di moun ki frape par lepe yap peri pa menm epe a. Si w pran lajan, lajan pèp la te vini pou fè wout nou detourne lajan an, nou pran n nou foure l nan pòch nou pou n al regle lòt bagay pa nou avè l, ebyen se yon mal ke l ye. Si te gen lajan ki vini pou konstriksyon lopital nan peyi a, nou manje lajan sa a, mesye se yon krim ke nou fè kont pèp ayisyen an, lap tounen vin sou nou. E parèyman, si lajan vini pou nou kapab mete yon sistèm agrikòl anndan peyi a, pou pèmèt ke pèp ayisyen an kapab jwenn manje, pou l pa ap soufri nan eta l ap soufri la, nou pran lajan sa a nou manje l, mesye se pi gwo krim ke nou te kapab fè. Nou mechan. Wi nou mechan. Sa fè m mal anpil. Etanke Ayisyen, Tout tan wap di wi ou se pitit Desalin, hein, ou se pitit sesi ou se pitit sela ba. Tandiske pèp ayisyen ap mouri la a devan w lan. Yo pa gen kote pou yo rete. Bandi mete yo deyò nan tout andwa kote yo ye. Y ap kriye pou manman yo ki disparèt, pou papa yo ki disparèt, pou pitit yo ki disparèt, ata menm ti bebe k ap disparèt. Tandiske nou menm, nou menm menm ki responsab. Nou responsab sa. Epi kòman n santi nou menm? Se kòmsi nou pa moun. Èske nou pa imen? Pou yon pèp ap soufri nan kondisyon parèy, pou yon pèp ap peri, nou pa gen pèsonn moun ki pou di yon mo pou li. Se kòmsi pèp ayisyen an lè yo di l al nan eleksyon, se pou l al chwazi moun pou vin maspinen l. Se pou l al chwazi moun, si l te konn manje, enben, moun sa yo ap vini pou fè l plis pa ka manje. Moun sa yo, pa egzanp, lè w pale de pouvwa lejislati, en, pouvwa sa a, pou ki sa li la? Se pou kontwole pouvwa egzekitif la. Egzekitif la li menm li se garan pou tout enstitisyon yo, ke l te piblik, ke l te prive, pou fè yo mache byen. Ebyen, ebyen, si ou la pou fè yo mache byen, epi se menm ou menm nan ankò k ap kraze yo?